Donald Trump is a fucking terrorist. Dick Stain Donald Trump Jr. and his big fucking teeth is a fucking terrorist. Melania Trump, shame on you. You sleep next to this piece of shit every night. Hashtag you too, bitch. Byen, mes chers amis, gen yon dosye ki cho, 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 bon jan cho nan Etazini aktyèlman la. The stable genius, Dick Stain Donald Trump. Why would we let those people from those shithole countries into America? That's what you say? You fucking animal, you dog, you pig. I want to make a citizen's arrest on Dick Stain Donald Trump. Dick Stain Donald Trump is a fucking terrorist. He is terrorizing me. He is terrorizing the people of this country. Arrest this fucking animal. Pati politik Trump se repibliken. Repibliken yo, yo pa an afè avèk imigran. Alò yè, Prezidan Donald Trump avèk yon pil lòt minis, premye minis, dezyèm minis, twazyèm minis, avoka, yo chita ansanm pou yo fè lwa sou kesyon tps, pou imigran kite peyi yo vin viv nan Etazini, yo ba yo aksè pou yo viv pou yon ti tan. Alò, se pwogram sa a ke lòt moun ap benefisye, Donald Trump menm menm nan l deside pou li koupe pwogram sa a. Alò, se sa k fè l te chita avèk yon komite pou yo diskite lwa èske y ap koupe kesyon tps la pou lòt moun nan lòt peyi. Donald Trump itilize mo shithole pou l dekri nan ki nivo lòt peyi yo ye. Pami lòt peyi sa yo, li site Ayiti, Honduras, El Salvador, epi peyi afriken yo. Pou ou menm k ap gade videyo sa, ki pa konnen sa mo shithole la vle di, m pral eksplike nou oubyen m ap ban nou definisyon mo shithole la. Shithole la se yon mo anglè ki sinifi twou kaka, twou kaka, twou kaka. En un mot, Donald Trump rele peyi Ayiti twou kaka, li rele peyi El Salvador twou kaka, li rele peyi Honduras twou kaka, epi li rele kontinan afriken an twou kaka. Franchman, sa fè m mal anpil. Antanke yon imigran k ap viv nan Etazini, pou m wè prezidan Lèzetazini, se premye fwa sa fèt nan listwa. Premye fwa pou yon prezidan ap itilize langaj sa yo piblikman. Sa fè m mal paske mwen se yon Ayisyen. Sa k fè m mal ankò, se lè w wè premye minis ayisyen yo, senatè ayisyen yo, direktè kisa sa ye, direktè X, direktè Y, direktè W, tout moun sa yo ap pran kòb pèp la pou yo vin nan bèl otèl nan Etazini, yo vin nan vakans Etazini, y ap woule bèl machin nan Etazini. Kounye a, men Trump bay tout moun sa yo yon kalòt. Ok. Men m ap gade m wè si tout moun sa yo k ann Ayiti a, ki bay tèt yo tit onorab, m ap wè sa moun sa yo ap fè avèk lajan pèp la k nan men yo a, ki fè prezidan Lèzetazini ap trete yo de shithole. Sa degradan anpil. E jiskaprezan, lidè nou yo genlè poko pran leson pou yo wè ke sa k ap pase nan Etazini kounye a, Etazini pa ba yo regle w mèd pou yo. Etazini fè pwodui yo, anpil ladan yo se Ayisyen k achte yo. Prèske tout bagay k ann Ayiti soti nan Etazini. Epi pou prezidan Lèzetazini ap trete peyi Dayiti shithole. Anpil moun vrèman pa kontan avèk sa Trump di a. Kit li te blan, kit li te moun nwa, li te afriken, nenpòt nasyon li ye a, espesyalman espanyòl yo, paske misye joure espanyòl yo tou. He met yesterday. So, essentially, this trash of a president that America has, that we have here in America, wants to always disrespect and constantly come for these black and brown countries. He was referring to African countries. He was referring to Haiti when he made this statement, calling a country that my parents come from, my people come from, then my forefathers up in Africa, this beautiful countries, okay, these beautiful countries, this continent of beautiful black people, black and brown people. He wants to constantly come and disrespect them, calling them shitholes. Let me tell you something. The only shithole that I see is the place that we are living in now, the one that he's running. That's America, okay? The people that come from those countries that he keeps on trying to attack are people, great people, great damn people who come here to this shithole of a country called America and work, fuck, they work, my bad, my bad. No, they work don't apologize. Six damn jobs. They do more than your whole family probably has ever done. But you want to bring in people who look like you, white folks, white immigrants, so that they can benefit with their white privilege here in this country. Now that's some BS, because my parents, Haitian immigrants, my whole entire family has come here and has done the best that they could, has paid their taxes, has contributed to your damn society, your community, has built freaking communities on top of communities, speaking English, has worked hard to speak English, okay? Get these damn jobs, and you want to keep trying these Africans and these Haitians? You got the wrong people, Donald Trump. You got the wrong people. And Trump ap sapata nou, men jiska prezan nou poko ouvè grenn je nou pou nou wè ke se sapata l ap sapata nou. Semèn pase, li di ke tout Ayisyen gen sida. Mwen twouve Trump deplase anpil, anpil, anpil. E m twouve misye trè engra. Trump engra anpil. Misye genlè bliye ke si se imigran ki se baz Etazini. Misye genlè bliye san imigran yo, Etazini ap pèdi nan valè ekonomik li. Mwen pral kite nou gade yon videyo pou nou ka wè kòman jounalis ameriken yo ap reyaji pou jan Trump ap derespekte lòt peyi. Good evening. The President of the United States is tired of so many black people coming to this country, tired of immigrants from Haiti and Africa being allowed in. Quote, "Why are we having all these people from shithole countries come here?" the president said today at the White House. For the President of the United States to believe that Haitians have not contributed extraordinary things to American society, that is ignorant. For him to claim that all the countries of Africa are shitholes is woefully ignorant. Anpil moun ap mande lanmò pou Trump, men mwen menm pèsonèlman, m pap janm mande lanmò pou misye. Se pou misye rete la pou l asiste moun nwa yo k ap fè siksè devan je l. Paske misye di ke Ayisyen yo gen sida. Ayiti se yon peyi shithole avèk yon pil lòt peyi ankò. Misye menm enkli Afrik kòm moun sa yo, moun sa yo pa regle anyen nan Amerika. Mwen swete misye viv pou misye wè tout moun sa yo k ap rantre anndan palè a avèk gwo tit, tit prezidan, tit premye minis, tit senatè, tit depite, direktè jeneral. Se pou misye rete, se pou konsyans misye ravaje misye anndan, paske si misye mouri, nou p ap gen jistis. Se pou misye rete la, pou misye viv, pou misye asiste siksè moun sa yo ke l ap joure a. Ou menm senatè, minis, depite, kèlkeswa onorab ke w ye a, ou pran kòb ti pèp la k anba lavil la k nan fatra a, ansanm ak tout bèt, kochon, chen, mouch, Pou w pran kòb moun sa yo, w vin nan Etazini, w vin boule l. W achte bèl kay, w achte bèl machin, ou dòmi nan bèl otèl, w ap byen pase, w ap mennen yon bèl vi. Kounye a, gade yon kalòt Trump ba w. Trump di w peyi w la se yon peyi twou bouda, twou kaka. Yo pa bezwen w nan Etazini. Pandansetan, se kòb ti pèp sa w pran pou w vin boule l nan Etazini. Ou pa santi w wont?